Bonjou, bonjou lafanmi, zanmi, fanatik, tout manm chanèl sa, Dadou-X. Nou prezan pou maten an, ki se lendi 4 me 2026 la. Bon, fanmi, zanmi, e sou chanèl sa nou vrèman pa t wè m, se sou lòt ti chanèl la ke m te frape yè dimanch lan, paske m te sote samdi an, m t ap swiv bòlèt lan. Bon, yè ki dimanch lan nou pase yon bèl jounen pou mwen, m pa konn pou ou, si w pase yon bèl jounen, paske nan maten, nou te fè dezyèm, twazyèm lo, bon, nou te fè kòb fich nou, gen moun ki te di yo te fè kòb fich yo, e sèlman nan 0 2 51, epi nan sware nou fè twa. Nou fè yon dezyèm lo, de premye lo. Ou konprann non? Yon dezyèm lo, de premye lo. E si w sou gwoup WhatsApp la, si w se yon moun k ap jwe bòlèt apre tiraj, m fè w genyen nan 31 ankò, paske lè 31 fin soti, m di 31 ap rebay ankò. Ou konprann non? Sa vle di ke moun, si w fè fich ou nan de tiraj, ou fè de lo. Si w fè fich ou apre tiraj, ou fè kòb toujou. Pou moun Ayiti k ap jwe sou aplikasyon. Ebyen, maten an la, maten an la, bòlèt la pral cho la. Se de 31 sa k soti an la pral fè nèg yo fou, paske 31 sa gen anpil analiz sou li. Ou konprann non? 31 sa kapab ba w 07. 31 sa kapab ba w pakèt boul. Men mwen menm, nou pral met tèt nou ansanm pou nou wè kijan nou ka konvenk nèg yo. Sa w panse? Sèlman, m pa fè loto 3 chif. M te gen 831, nèg yo ban m 931 de fwa. Antouka, m swete ke maten an la, e nou jwenn. Men, analiz m pral fè maten an la, ap trè bèl. Pou mwen menm, 31 sa ta dwe ban m 40. Pou mwen menm. Paske, nan boul menm fanmi yo, se 3 boul yo ye. Se 22 40, 13 31. Men mwen menm, m plis renmen 40. Malgre se yon boul ki soti deja. Se yon boul ki soti deja. Paske 40 ranpli 3 kondisyon. Depi w tande boul lan ranpli 3 kondisyon, m pi alèz pou m bay li, paske ka bay nenpòt kote. Si pa bay nan Georgia, l ka bay nan Florida. Si pa bay nan Florida, l kapab bay nan New York. Èske w konprann? M pa konn si w konprann. Se menm jan tou 13. 13 lan m te di nou, yè, al tande videyo ki sou chanèl Dotwex TV an. M di nou, depi 34 bay ansanm ak 58, pa gen lòt boul ki l ap ban m se 13. M di si yo te toumen nan menm tiraj, se vant ozanchè m ta fè pou li. Sa vle di, se yon boul m ta bay fè, toutan m trape kòb m ap mete, toutan m trape kòb m ap mete. Efektivman, sa nèg yo fè, nèg yo bay li nan de tiraj vre, yo bay li ni dèyè 34, ni dèyè 58. E 13 sa, ka ban m bon 73. Si se 13 ki te soti, m t ap kouri dèyè 73. Konprann nan, men se 31. Konnya, atye, m pral fè yon travay maten an la, pran son gou tande. Travay sa m pral fè a, gwo analiz m ap fè la. Se konsa nou ka pèdi, konsa nou ka chavire nèg. Eben, n ap jwe nan 40. Sa w ap fè? Kòm m wè loto 9 nèg yo ap bay, m ap kite 8 la, wi. M ap pran 940. Sa w panse? Paske nèg yo ban m 2 tèt loto la. Jòjè kapab vin bay tèt loto 9. Èske w konprann? Jòjè kapab vin bay tèt loto 9. 904, 940. Paske tèt loto an, kou w wè l ap repete la, li gentan repete 2 fwa la. Li ka repete 3 fwa, 4 fwa. Sa w panse? 40 se premye grenn boul nou. Mete l nan fich ou. M pral fè yon travay. Wè travay, m pral bay yon grenn boul avèk yon presizyon, yon tiraj dirèk. Se pou chak grenn moun ki gade videyo sa a depi nan kòmansman ki tou like. Depi w like, ou kòmante, m pral ba w yon grenn boul pou yon grenn tiraj. Asepte. Grenn boul sa se pou yon grenn tiraj sèlman. Nan, nou pral wè l nan finisman videyo a. Ebyen, e menm 31 sa kapab ba w dezyèm grenn boul nou ki se 23 32. Wi, 23 32. Paske, e nèg yo ban nou de 31. Lè w fè Flix k ap ban nou 32. Paske gen defwa ou panse bòlèt la pral ba w pil analiz, pil atraksyon, pil boul, e pwobabilite tankou boul rale boul, ekivalans, epoutan, yon Flix, yon ti plizyè sèlman, tou senp, kòm bonjou, kraze w. Ou konprann non? Gen anpil amatè ki deja fè pil kalkil baz. Epi lè w gade a kon Flix sèlman. Deranje bòlèt wi. Ou pa konn wè sa? Ebyen, dezyèm boul nou se 23 32. Rezon ki fè m pote 23 32 ankò, 23 32 se yon boul lendi, se yon boul ki souvan soti jou lendi. Pa konn si w renmen l, pa konn si w adore l, men m pote l. 923, 932. Maten an la, m ap mete m an sòt ke m fè loto twa chif. Se mwen, ave, ou fè analiz nan videyo pou bingo. Se yon gwo angajman li ye. Bon, imajine w, tout moun k ap vin pran boul sou ou, ou konprann non, vin gade analiz ou, pran boul ou, al pote ale, pote vini. Lè w yon DG k ap fè yon travay sou rezo a la, wè, bingo nan analiz. Ba l respè. Ba l respè fanmi, paske yon videyo ki rete chita la. Bon, nèg k ap fè live yo pi fasil rale yon lou ke nou menm. Paske kantite moun ki la, se yo konnen sa k pase. Men ou menm, gen tout posiblite pou lè w chita la depi a 8 è, 9 è, 10 è ap tann tiraj. Ou konprann? Sa vle di, yon moun ki pa konprann travay la, ase ou. Ebyen fanmi m, m gentan ba w de grenn boul, e m pral ba w twazyèm grenn boul, men e sonje m di w fò w like videyo sa. Se pa yon obligasyon, men se yon fason pou ou pa wè tout amatè sou rezo a toujou ap plenyen pou like. Nou pa vle like. Like la gen yon langaj espesifik. Sa vle di, lè w like, ou di wi, ou dakò DG a, wi, ou renmen videyo an, videyo sa, ou renmen analiz lan. Se sa w di. Poukisa nou pa fè l? Bon, m pa konn rezon. Gen moun ki panse lontan, nan sosyete pa nou an konnen akoz nou manke edikasyon nan teknoloji, gen moun ki panse lè w like se lè sa w fè lajan. Lè w like, ou fè lajan. Sa vle di chak grenn like ou fè, se kantite kòb. Atche! Ou panse ta osi fasil konsa? E nèg k ap fè milyon, k ap fè konbyen de like, milyon, konbyen? Tche. Paske rezo a t ap vide lajan, gaspiye lajan konsa. Nèg yo egare yo. Se yon biznis moun ap fè. Ou panse t ap janm ba w bagay fasil? Bon, mwen menm m pa fè kòb nan videyo menm, menm, menm. Paske pifò se moun Ayiti k gade m. Ou konprann non? Pifò se moun Ayiti k gade m, m pou fè videyo, m fè videyo. Si w kapab antre nan gwoup mwen, sa pou bon bagay. E nou toujou nan videyo, fanmi. Maten an la fòk nou kraze nèg yo. Twazyèm grenn boul nou gen, se 36 63. Yon boul ki te tonbe deja, bon. 39 sot tonbe, m te kouri dèyè l, m pa jwenn li menm lè m pa t bay li. Men m jwenn apèl pou li la. M jwenn apèl pou 36 63. Ou ka wè w ap sakaje kò w, anpil moun pral veye 18 68. Paske se yo k manke la, epi ou retounen w 36 la. 936, 963. Trè bèl boul. Ebyen pou fini, kòm katriyèm grenn boul nou, e boul sa m ka di w pa konn gen 31 san li. E 12 21, pa konn gen 12 san 30, pa konn gen 21 san 31. E menm 1, 921, 912. Sa w panse? Ebyen, m gentan fin ba w kat grenn boul ou. Rapid, rapid. Boul pè n ap gen pou nou jwe avè l, l ap jwe ak 55 11. Paske 31 ba w 55 dwat nan boul pè, epi 11, se yon boul ki deyò lontan, e se yon boul, se yon boul, se yon pipit. N ap jwe avè 911, 955. Boul m ap gen pou m ba w kòm sipriz lan, l ap fè senkyèm boul, men w ap jwe l nan tiraj byen, se 13 ankò. N ap jwe 913 nan jòj la, paske ou pa janm konnen chak tiraj yo pwòp a yo menm. Sa vle di, pa etone w la si w wè jòj la fin bay 913 epi tout moun rele anmwey epi se nou k genyen. Sa w panse? Di nan espas kòmantè a kisa w panse, èske w ap jwe l, èske w p ap jwe l, èske w renmen l, èske w pa renmen l. Kòmante fanmi m, sa vrèman enpòtan. Depi m di nou fè yon bagay fè l.